Jounalis, men omwen. Dans le cadre de cette audition, nou te genyen komisè Renid Lejeune, komisè Nòdès, ki te mandate pou te delege pou tande pastè Amel. E se sou non-respect du décret d'urgence pris par le président de la République ki te mande pou ke lekòl e faktori yo, legliz, pou yo te fèmen jiska nouvèl òd. Sepandan, pastè Amel ki nan jiridiksyon mwen, mwen pèsonèlman m te deplase vè lè 5 è di maten dimanch pou m te ale an tèm de prevansyon pou m wè èske t ap gen aktivite legliz. E m pa t pase kote l sèlman, m te pase kot Muscadin, pastè Muscadin, pastè Eliswa e dotre zegliz dan la zòn ankò, zòn de Dèlma 33. E m te wè mwen menm de mes propres yeux vu, pòt pastè a te fèmen. E li t ap reyini avèk komite l de 5 ou 7 manm. E ke vwala, e sa m ka di sou sa. Mais alors, il faut dire aussi que deklarasyon pastè a te fè a, se yon deklarasyon tapajez, ki arrogant, e ki te mete, m ta ka di an kesyon, l'autorité même du président par dekrè sa l te pran nan kad dekrè d'urgence lan, nan kad pandemi kowonaviris. E, mais alors, il faut dire aussi, pour rétablir la vérité autour de la question, nou p ap fè moun abi, je crois, je veux croire et je crois que le président p ap anlize l nan yon pèsekisyon de legliz. Li menm tou se yon kwayan kòm mwen menm e kòm anpil moun nan peyi a, nou se yon peyi ki fonsyèman pwotestan katolik. E donk, m pa kwè l ap fè pèsekisyon. E sur la base de sa, nou p ap fè nou menm tou pèsekisyon o nivo pakè a. E nou kwè ke pour la vérité et pour l'histoire, deklarasyon pastè Amel la m di, pour le moins tapageuse, scandaleuse, arrogante, li te fè l avan menm dekrè d'urgence lan. E donk, li pa enpitab a li menm. E an sela, m kwè ke li di la, li di Bondye, Dieu a choisi, Dieu a fait, Dieu, kòman, une déclaration comme ça, déclaration très pastorale, e li di ke Bondye konn tout bagay, yon bagay konsa. Mentnan, m kwè ke li ravize li, li di ke li rekonèt ke otorite Leta etabli yo, se otorite yo ye. Li la pou l fonksyone avè yo, kolabore avè yo. E li menm tou de son kote, li pral pran tout mezi nesesè, e li pran yo deja, pou ke manm li yo, fidèl yo, pa vin reyini an foul legliz la, ce ke l fè deja, e li prè pou l kapab ede gouvènman an a kontwole mas moun sa yo e nan atravè legliz ki nan jiridiksyon an. Li rantre lakay li? Wi, misye rantre lakay li, e men li rete à la disposition de la justice, toutfwa konpòteman l ta revele refraktè à ce décret d'urgence. Èske eksplikasyon li ban nou yo edifye kanmenm konviksyon nou kòm, nou ta kab di, otorite? De poursuite. De poursuite. Wi, nou panse se sa. Paske, jan m di w la, si li te genyen, m ta ka di la, konpòteman, e li pa t vle respekte dekrè a, e m se premye moun ki t ap arete l, mete l kote l ta dwe ye. Èske gen lòt pastè ke n ap anvizaje envite? E byen si, gon pastè la, m ap chache adrès li, m poko ka jwenn li. Ou pa gen non? E m mande, m pa gen, m kwè se pastè Bèje. Ah, se Pwofèt Bèje. Pwofèt Bèje. E si nou kapab ban m kote l ye, di m kote l ye, m ap pran l kounya la. Qu'en est-il de Mackenson? Bon, Mackenson pa sou jiridiksyon. Sa w gen a Bèje? Bèje li menm tou, l ap fè de aksyon konsa, m bay moun bwè dlo, bwè yon seri de sibstans pou konbat kowona. M panse sa yo se de bagay ki pa ale nan sans dekrè a e nan sans sante piblik. E donk, n ap pousuiv misye kote l ye a. Pandan ke viris sa l ap fè ravaj, moun pè, men nou menm n ap egzèse la bravoure de la foi. Mande tout moun konekte avè m kote m ye a, m gen medikaman osi pou lemonn antye. E nenpòt moun ki ta dakò pran medikaman pa m nan, paske m se yon medsen ki mandate, m se yon medsen ki mandate par le grand médecin général qui est Jésus-Christ. E nenpòt moun, tout sa m ap di w m pran l anwo. Amèn wi legliz la. Donk, e m mande pou tout fidèl mwen yo, tout moun mwen, ke m te konn non, ke m pa konn non, m pa bezwen konn kote w. Depi w konekte avèk levanjil m ap preche a, ou se fidèl mwen. Ou pa bezwen gen kat pòt etwat nan men w. Bon. M pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay nan semèn sa, w a tande ki temwayaj. Menm si w te payen, gon bagay m ap di payen yo k ap tande m nan, gen petèt ki septik, m ka konprann sa, men m la pou m pwoteje osi menm lè payen. E n ap bay preskripsyon an, nou di, m di yon payen, m te ba li deja petèt ou ka bay. Si ou pa pran li, m pa ka fè anyen pou ou. M di w menm si yon zen, yon kidnapè ta vini pou l met men sou ou, m di w rele anmwe Jezi pastè Amel la. W ap wè si l ka al avè w. Petèt gen moun ki ka di, bon, kòman? Non. Bondye a pa, li pa desann nan pou tout moun. Li pa dispoze tande tout moun. Ba yo gen degre, yo gen grad yo. Sinon, ou pa t ap tande di le Dieu d'Abraham. Jiskaprezan, lè w di Dieu d'Abraham, e pa nenpòt moun ki pou di sa, non. Paske nenpòt ti egare pa ka site non d'Abraham. E si w site non Abraham epi w nan egare, ou pral rann kont pou sa wi. Paske Abraham twò gran nan domèn de la fwa. Sa di ke si w ka site non Abraham, fò w ka mache nan lari san kè sote. Bon, gen yon pil kidnapè ki gen ap tande m la. Bon, mwen mache nan lari lè m vle. E m ap mande fidèl mwen, depi w bezwen, pran lari. M poko sou sa la, m pa vle deklanche, men pa sou sa m ye. E m ta konnen m gon fidèl mwen, ou bezwen. Ou pa pran lari, jou m konn sa, m fè w kado yon transfè. Ou kwè nou tande m? Bagay mwen di w. Fidèl pa m yo, se bagay, pou mwen jiskaprezan bagay espesyal. Bon, gade, bon menm si w te gen dyab nan tèt ou, depi w wè kat mwen nan men w, ou dakò pran sa, afè dyab la mete l de kote, ke dyab la mete l de kote, di w pa ka gen anyen, ou bezwen mache. Sa se, sa se, sa m ap di w a la, e sa m ka di w, m pa menm bezwen rale lwa menm, etsetera, pou m ta di w daprè tèl atik lakay nou. Lakay Bondye gen atik, gen lwa tou wi. Gen prensip tou wi. Etsetera. Bon, nou kanpe la, men annatandan, mouvman k ap vini an, k ap vini an, m ap kontwole l. E m gen medikaman pou li. Ou ka pè, ou ka pa vle pran medikaman, ou ka pa sou sa, men fidèl mwen yo dwe pran medikaman. Dans le nom de Jésus, e m di si yon payen k ap tande m la, ou ta vle di bon m konekte a levanjil pastè Amel la, ou mèt pran priz sou mwen. Ni pou kidnapin nan, ni pou kowonaviris, ou mèt pran priz sou mwen. E m ap di w, peyi Dayiti mèt konekte nan mwen, m p ap dechaj. Dans le nom de Jésus. M trè trè serye. E vwa m gen dè milye, dè milye de pèsòn dans le monde ki konekte avèk nou. M pa ka di chanje. Paske mwen menm, m gon gwo, gwo kab dalimantasyon ki konekte nan Jezikri e ki konekte nan mwen dirèk. D'où m pa ka dichaj. M gon sous d'alimentation inépuisable. Non source d'alimentation. Donk, mande silvouplè, m pa vle tande on manm isi a pou kè w ap sote. Pou kè w ap sote pou kowonaviris. Tande sa m di a, pastè? Pastè Grégory, di pèp Nazon an sa pou mwen, kontwole yo. Tout pastè k ap tande, m tande yon moun w ap plenyen de kowonaviris, m ap sanksyone w pou sa. Pou manque de la foi, d'avoir connecté à le monde ou pa konekte avè m mwen menm. Doktè Chatson, w ap fè konsiltasyon, yon moun vin jwenn ou, se doktè w ye, ou nan djòb ou. Li gen kowonaviris li, di l sa l gen epi vire do w. Pa gen pyès kè sote. Li vin a kowona, li pral avè l. Li pa ka kite l pou ou. Dans le nom, dans le nom, dans le nom. Wè, m pral fè yon ti ansèyman la. Men avan m fè ti ansèyman, m ta renmen m ta renmen w kanpe met men w nan pòch ou sou viris la, sou kowona a. Fè bwòdè w. Ou menm, si w pa gen pòch, men ou menm ki fanm mete men w nan tay ou. Fè bwòdè w sou kowonaviris la. Nan non Jezikri m ap fè bwòdè m. M pa gen kè sote. Non, sou bwòdè m mwen ye. M pa gen kè sote. J'ai tout à gagner, rien à perdre. Ou konprann? Lè moun nan santi w, m santi m an bwòdè, m santi m ap fè yon kay bwòdè m sou kowonaviris. Sè Denise Esther, sè Esther Ganthier, tout mesye dam Lafleur yo, konprann, sè Alix nan Pennsylvania, konprann, pastè Rock, tout moun Fort Lauderdale, sè Francelaine, sè Gaby Ali, konprann, tout moun nèt, tout moun ki konekte avè m, pastè Rousseau, pastè Alexis, pastè Jean Rock, tout moun fè bwòdè nou. Pandan Trump ap tranble, pandan moun ap tranble, nou menm kisa pou n fè? Ale bwòdè w. Depi yo wè w konsa, yo wè w se yon moun kè poze. Ou wè sa, sa se senbòl lapè, ou anfòm, ou pa gen kè sote, ou poze. Alelouya! Pa gen moun la k avè mwen. La. Vous. Donk, nou pa vin pou emisyon, men jisteman nou vin pou pote yon mesaj ankò plis a sa nou te di deja. Mesaj pou misyon Église de Dieu indépendante de la Porte Étroite. Mesaj pou misyon Église de Dieu indépendante de la Porte Étroite e osi a tout nasyon an. Jodi a, viris kowona a rive lakay nou Ayiti. E selon tout dènye rapò ministè sante piblik avèk ak popilasyon bay, genyen 7 moun ki deja enfekte. Aprè anpil refleksyon, aprè anpil refleksyon, mwen menm, Pastè Amel Lafleur, e avèk tout ekip mwen, nou pran bon jan desizyon ak tout fòs nou pou nou pa reyini menm avèk 10 moun ki pi plis, akoz prekarite e sitiyasyon pèp ayisyen an. M ap tounen di, jan m te di l deja, samdi 21 mas 2020 an, yon nan yon kominike, jan m te di l deja nan yon kominike sou Radyo Chanjman FM 88.7 a 6 zè nan aswè. Byenke nou te gentan kanpe, byenke nou te gentan kanpe depi nan menm jedi 19 la tout aktivite nou nan pòt etwat, nou te gentan kanpe tout aktivite nou nan pòt etwat depi nan jedi tousuit aprè sòti arete prezidan an. E nòmalman nou n ap di, n ap tounen di, n ap tounen di ak tout fidèl pòt etwat yo e ak tout kominote ayisyèn nan pou yo pou yo koube byen ba anba tout konsiy e mezi prevantif kont kowonaviris, kont kowonaviris la, ministè sante piblik ak popilasyon pran, ki mache, ki mache tou avèk ak arete prezidan Jovenel la. Se poutèt sa, mwen menm, Pastè Amel Lafleur, ak tout ekip mwen, nou mande yon lòt fwa ankò, nou mande yon lòt fwa ankò pou tout moun ki nan kominote ayisyèn nan, pou yo rete lakay yo, jan prezidan an mande l nan arete l la. Epi pou yo pran, pou yo mete an pratik tout règ ijèn ministè sante piblik bay yo. An menm tan, pou yo rete dan lapriyè epi konekte ak Radyo Chanjman. Radyo Chanjman 88.7 FM Radyo paw la. Rete konekte pou nou rafèmi pou n pandan n ap pran anpil, anpil, anpil prekosyon epi n ap rafèmi fwa nou nan pawòl Bondye a. Nan menm tan sa a, konsènan sa k te konsènan sa k ap di sou rezo sosyal yo, M ap presize deklarasyon m te fè jou dimanch ki te 15 mas la, ki baze sou lafwa nou nan Kris la. Anpil moun mal konprann epi defòme deklarasyon an, paske nou menm nou kwè nan syans medikal la. Mwen te fè yo, Mwen te fè yon avan deklarasyon sa a, mwen te fè deklarasyon avan prezidan an te pran arete 19 mas 2020 an. Se presizyon sa a, deklarasyon an te fèt avan prezidan an te pran arete 19 mas 2020 an. Se pa apre prezidan an m te pale. Lesenyè ban nou prensip, Bib la ban nou prensip e règleman pou respekte otorite. E nou gen pwosè vèbal reyinyon kote deklarasyon an te fòmile e nan achiv nou. Pou fini, jan n te di l deja e n ap kontinye di l, n ap kontinye pou n di a tout fòs nou, jan nou te di l deja e n ap kontinye pou di l a tout fòs nou, ak tout moun pou yo soumèt, pou yo soumèt yo a tout desizyon otorite Leta pran kit kounye a, pou yo soumèt yo a tout otorite Leta pran kit kounye a, kit nan yon moman k ap vini. Sa a se sa nou bay pou pòt etwat yo. Epi, rès la, sa n ap di? Li nan men Bondye Toupwisan. E li toupwisan. Ke Senyè a beni tout misyon pòt etwat e tout kretyen k ap tande e tout pèp ayisyen an avèk tout prekosyon ke n ap pran, ke Senyè a vide gras sou nou san distenksyon doken. Mèsi, ke Senyè m nan beni nou. À la prochaine. Regardez tous les jours la Télé sans frontières du réseau.